Maten an mwen te vle bay yon videyo avèk nou, fè yon videyo voye ba nou, nou menm fan mwen yo. M ap toujou remèsye nou dèske nou bay yon like e nou bay kòmantè nou epi nou gen pifò nan nou abòne. Ou menm ki poko abòne, abòne epi ou menm ki abòne, ankouraje yon lòt zanmi w abòne epi kon pati la oubyen voye videyo a bay chak moun ki poko genyen l. Pou yo kapab li videyo a, li enpòtan. M remèsye nou dèske nou toujou ap swiv mwen. Bondye beni nou. E mwen vle, mwen t ap reflechi kisa m ta dwe ba nou jodi an. Mwen vle di nou lavi, lavi nou menm Ayisyen k ap viv nan peyi etranje pa fasil. Li pa fasil. Mwen vle fè w konprann sa, lavi Ayisyen nan peyi etranje pa fasil. M p ap pale pou Afriken, m ap pale pou mwen menm Ayisyen, m ap pale pou tout Ayisyen, pou les Haïtiens. Sitou pou tèt po sa, po sa, koulè sa, sa. Pa met nan tèt ou, ou menm k ap travay yon kote pou konnen w ap bay blan enpòtans pase koulè po w la. Koulè sa, yo pa ba l enpòtans. Menm timoun k al lekòl, anvan pou l adopte, pou l adapte l, li pa alèz. Paske yo pa ba l valè. M swete ou menm ki pral gade videyo sa, ke w konprann sa m ap di a. Lavi Ayisyen pa fasil nan peyi etranje. Lè yon Ayisyen voye yon 20 dola ba ou, se chanje l chanje l. Lè li chanje l an reyal, li menm k ap viv Brezil pou l fè l, pou l fè l rive 20 dola. Lè l voye, lè l ap viv Chili, l voye yon 20 dola ba ou, chanje l chanje l, pran yon pil pèso, l pran yon sak pèso met sou do l pou l al fè 100 dola voye ba ou. Bay kòb yo voye ba ou a enpòtans, ou gaspiye l twòp ou menm. Gon lè l p ap travay, gon lè l p ap fè anyen, ou gaspiye l twòp. M di w sa, bay kòb li voye ba ou a enpòtans. Ba l enpòtans. Si l ba w fè yon bagay pou ou, fè l. Paske li pa, li pa, li pran anpil imilyasyon. Genyen twalèt blan y ap netwaye. Sa vin sou kè m, fò m pataje l avè nou paske fò nou konprann sa. Genyen se twalèt blan y ap netwaye, e pa anyen serye y ap fè. Se ti monnen y ap fè. Lè yo fè l, yo fin peye bil kay la, peye kay la, ou konnen chak mwa yo peye kay la, peye kouran, peye dlo, epi yo voye 20 dola ba ou. Ba l enpòtans tande ou menm k ap viv Ayiti, m fè l pou ou ba l enpòtans. E ou menm tou ki ap viv nan peyi etranje yo, k ap travay, sonje te gen yon matant ki te ede w tande. Sonje te gen yon tonton, yon fanmi ki te ba w fòs, te ba w kouraj, lebra pou w avanse. Ede yo tande. Mwen pale de bò, mwen pale de bò. Ke Bondye beni nou. Se te sèvitè w Pastè Dave. Abòne chanèl la mezanmi moun ki poko abòne. Tande, m ankouraje w. M ankouraje w ou menm ki Ayiti, pa gaspiye kòb yo voye ba ou a. Gon lè moun k ap travay la p ap travay ankò. Gon lè ou ka voye ba li tou wi. Mezanmi, ede nou non. Ede nou k ap viv nan peyi etranje, ajuda nou, ede nou. Pa gaspiye ti 20 dola yo voye ba ou a konsa konsa. Epi lè moun nan voye ba ou, piga w imilye l, piga w fache, paske bagay yo pa fasil. Travay peyi etranje se jou ou wè a ou konte espesyal Brezil. Humm Pastè Dave te pot konsèy sa pou ou. Ou wè lè yon moun ap travay, li voye yon 20 dola pou ou, li voye yon 100 dola pou ou, ba l ankourajman tande. Tande, pa fè engra. Dye pa renmen moun ki engra. Dye fin beni David, li David louwe Letènèl, li loure Letènèl. Dye pa renmen moun ki engra. Bondye beni w, kenbe la. Se pastè Dave. Kenbe la. E frè m, sè m yo, m konnen nou pral gade videyo a, konpati l avèk lòt moun. Bondye beni nou. Kenbe la.